exprimer ce que je ressens. Mon frère Nenel, comme l'avait si bien dit Toussaint Louverture, et je cite, en me renversant, on a battu à Saint-Domingue que le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs, il repoussera par ses racines, parce qu'elles sont profondes et nombreuses. Je vous remercie et que le peuple haïtien rende justice à mon frère. Anpil, anpil kouraj. Ki yon lòt fwa pran kouraj li a de men, menm si l ap soufri. Mesdames, Messieurs les représentants des collectivités territoriales, Mesdames, Messieurs les représentants du secteur privé des affaires, Mesdames, Messieurs les représentants, toi qui as toujours renoncé à la violence, tu as toujours prêché le pardon, la réconciliation contre toi, te condamnant à mourir dans la barbarie et la cruauté. Comment lutter pour l'égalité des chances d'accéder à la fonction publique est devenu condamnable. Sœurs et frères, Haïtiennes, Haïtiens, si vous croisez les bras, regardez les bourreaux, le sang ne cessera de couler. Aujourd'hui, c'est Jovenel Moïse. Demain, ce sera elle, ce sera lui, ce sera moi, ce sera nous. Les rapaces courent encore les rues. Leurs griffes et leurs crocs ensanglantés sont encore à la recherche de proies. Ils ne se cachent même pas. Ils sont là à nous regarder, à nous écouter, espérant. Leur soif de sang ne s'est pas encore étanchée. Mais Jovenel nous a montré le chemin. Il nous a ouvert les yeux. Alors, ne laissez pas se verser en vain le sang de notre président. Crions justice! Crions justice! Crions justice! Pars en paix, mon cœur. Pars avec le sentiment du devoir accompli. Mesye yo planifye pou yo koupe souf ou san yo pa t rann yo kont ki mal yo t ap fè peyi a, ki mal yo t ap fè moun Ayiti, ki mal yo t ap fè dyaspora a. Mwen konnen ou pa t janm renmen politik, Jo. Ou pa t janm vle antre nan politik. Men w te toujou vle on chanjman reyèl. Ou te toujou vle lavi miyò pou sa k pi pòv yo. Mwen pa chanjman sa a ou te vle fè a te ka met dlo nan je tout fanmi an, te ka met dlo nan je tout pèp la. Mwen pa t panse ke wout, dlo, kouran, ki se baz devlopman tout pèp sou latè genyen, ki se baz devlopman e ke tout pèp sou latè dwe genyen, ta ka mete nou nan chagren etènèlman. Nou te toujou, ou te toujou vle pou grès kochon an kwit kochon an. Men elas, sa te lakòz ke peyi a te lòk sou ou. Sa te lakòz ke moun ki gen kontwòl gang yo te lage yo dèyè w. Sa te lakòz ke konspirasyon vilaj Tibwa a te manke pote w ale. Sa te lakòz ke yo te peye mèsenè vin nan peyi a, rete pandan plizyè mwa pou yo te tann 6 7 jiyè pou te etenn ou tankou lanp nan van. Yo goumen, yo goumen, jis yo met do w atè. Jo, oligak yo gen yon batay. Men yo pa konn si pèp la kòmanse wè klè, si pèp la kòmanse konprann, si je l. Kidonk, ou devan. Nou pèdi yon batay. Men lagè a poko fini. Fòk nou jwenn jistis pou ou. Mèsi. Mwen menm mwen se yon prezidan, mwen se yon Ayisyen. Mwen renmen peyi m ak moun yo ak tout kè m. Mwen fyè anpil de kote m soti. Se anba anpil soufrans ak travay di ke m rive reyisi lavi m. E jodi a, mwen detèmine pou bon jan reyisit sosyal ak ekonomik pa pou yon ti gwoup moun sèlman. Move kritik ak tout kalite atak ban m plis fòs ak konviksyon pou m kontinye ede epi kanpe djanm bò kote pèp ayisyen an nan zafè wout, kouran ak dlo ki se sèl solisyon devlopman dirab la.